you all in this wonderful session about stress management and how we can ensure well-being in school. Byenvini tout moun, mwen kontan genyen nou ansanm avèk nou nan webinar sa pou nou aprann plis sou jesyon estrès epi kòman nou ka asire nou mete byennèt nan lekòl yo pou timoun yo. Donk, webinar la fèt nan de lang, n ap gen posibilite pou moun ki pale anglè kapab koute li an anglè, l ap bezwen klike sou bouton ki sanble avèk yon glòb, epi l ap klike sou anglè. So, for my English speakers here, you will be able to listen or to follow the webinar in English. So you can click on the global or the globe icon and click English as language, so we'll be able to hear the webinar in English. And I need to really thank my wonderful Regine Theoda, because she is the one really that will translate the webinar for us. Regine, are you ready? Okay, I think it's a yes. So we'll start again. Ok, m konnen gen anpil moun, se premye fwa nou wè m. M ap pwofite prezante tèt mwen paske se mwen ki gen chans lead webinar lan jodi a. Mwen se Giovanni Pade, mwen pasyone pa edikasyon, sa k fè mwen fè yon lisans nan syans edikasyon. E mwen gen yon metriz tou nan teknoloji edikasyon e aktyèlman m ap travay kòm konsiltan pou Lakou Kajou nan devlope kontni pou timoun yo, anseyan, paran, eksetera. Donk, mwen kontan ansanm avèk nou jodi a e nou kapab pwofite nan chat la, prezante tèt nou, nou kapab di ki kote n ap swiv webinar la. M ap vrèman kontan fè konesans plis ansanm avèk nou. Welcome everyone, byenvini tout moun. Vrèman kontan genyen nou nan webinar la. Pou nou kòmanse, pou nou avanse, m ap mande pou nou pran 30 segonn silans pou nou panse avèk moun ki te viktim siklòn Melissa. Nou konnen se te yon moman difisil ann Ayiti. Resaman, li fè anpil dega. Gen anpil fanmi ki oblije move, gen anpil enfrastrikti ki kraze. Donk, n ap pran yon ti tan, vrèman, 30 segonn silans an lonè de moun sa yo. Ok, mèsi anpil. Donk, byenvini ankò tout moun. Pou moun ki fèk monte, byenvini. Se yon bon moman pou nou aprann ansanm nan chita pale sa a sou fason nou kapab jere estrès epi asire byennèt nan lekòl yo. Li enpòtan pou m pataje ansanm avèk nou webinar sa a, li vini nan lide tout ekip travay sou edikasyon nan Ayiti Response Coalition, ki gen ladan l Lakou Kajou, Summit Education, Community Coalition for Haiti, Hope for Haiti, Friends of Matènwa, Lili Read and Prodev. E nou vrèman kontan nan tout ekip la, nou di nou byenvini nan webinar la. E nou mèt chita, rale chèz nou chita paske se pa dènye webinar k ap genyen, li se premye nan tout yon seri resous ke n ap gen pou nou pataje ansanm avèk nou sou kòman nou ka ranfòse prezans nou nan klas yo, sou kòman nou ka akonpaye timoun yo nan tout sa ki gen pou wè avèk byennèt epi jesyon estrès. Nou kapab ajoute kesyon nou genyen nan chat la. N ap ka pran kesyon yo nan moman ki gen pou sa. Epi, pa bliye, prezante tèt nou nan chat la, konsa m ap gen posiblite pou m fè konesans ansanm avèk nou. Bon, m gade m wè si gen moun ki gentan reponn. Oh, Fayel, k ap swiv nou depi an Frans. Byenvini, Fayel. Nou gen Anne Lude. Ok, mwen se Laurent, enfòmatè nan P4H. Oh, byenvini, Laurent. Nou kontan genyen w ansanm avèk nou. E Sofiana, bon bagay. Bon, pou webinar sa, pou webinar la, nou gen de ekspè ki pral vin pataje ansanm avèk nou kisa sante mantal ye, kisa strès ye, kòman nou ka jere l, kòman nou ka fè an sòt ke anndan sal klas la, nou vrèman ede timoun yo rive aprann avèk kè kontan. Paske nou konnen an Ayiti, sitiyasyon pa fasil. E si m ta mande nou dekri avèk yon mo kòman nou santi nou pa rapò avèk sa k ap pase ann Ayiti a, m panse ke nou ka gen ladan l strès, oubyen tristès, oubyen kè sere, e nou ka ajoute lòt ki vini tou nan tèt nou. E se youn nan rezon sa a nou te panse avèk yon webinè konsa li enpòtan. E youn nan ekspè nou yo k ap gen pou pale jodi a, se Doktè Yol. Dezyèm ekspè nou an se Anne Lude. Men n ap fè prezantasyon yo ale nan lòd. Premyèman, n ap genyen Doktè Yol ansanm avèk nou, ki pral gen pou pale sou jesyon estrès, sante mantal ansanm avèk nou. Men gen yon fason pou m prezante Doktè Yol. Mwen, m konnen l, m te gen chans rankontre l, men pou nou menm ki poko konnen Doktè Yol, nou siman ap mande, mezanmi, kiyès ki Doktè Yol? Premye bagay m anvi di nou, se ke li se yon Ayisyèn natif natal. Bèl bagay. Doktè Yol, kòman w ye? Èske w anfòm? Ou la? Mwen la, mwen la. Ok, m kontan genyen w ansanm avèk nou, Doktè Yol. M te rankontre w pa gen 2 semèn de sela, epi m tèlman enpresyone pa pasyon w pou sante mantal e travay w ap fè. M di, waw, m kontan genyen w nan panèl la. Epi m konnen ke moun yo pral aprann anpil, paske ou vrèman, ou gen anpil lanmou, pasyon pou peyi w. Se vre ke ou te kite peyi a depi byen bonè nan lavi w, men depi 8 an la ou retounen, epi w ap travay kòm misyonè vrèman pou ede transfòme kominote w, sitou atravè Sant Kominotè Sous Lavi ki nan Jakmèl. Waw, e se sèl premye sant sante mantal ki nan Jakmèl. Waw, sa se yon gwo kokennchenn travay w ap fè. M konnen ou lisansye nan sikoterapi pou maryaj ak fanmi, epi ou se yon otè tou, ou ekri liv, epi ou gen anpil bèl lide, ou se yon vizyonè, epi, men wòl ou plis renmen, se wòl manman ke ou genyen, paske ou gen de pitit, epi ou se yon madanm tou, paske ou marye. Sa vrèman enpresyone m pou yon moun di sa, paske l di, se vre ke m kapab sikoterapet, m entèraji nan sante mantal, men vrèman wòl ki plis enpòtan pou mwen, se lè mwen chita anndan fanmi m, ke mwen avèk mari m, ke mwen ansanm avèk pitit mwen. E m konnen pou liv ou ekri yo, The Divine Thoughts, and also While I'm Waiting, epi youn nan panse ou pataje avèk nou ki te vrèman atire atansyon m, se sikatris nou yo pa diskalifye nou, yo revele glwa restorasyon nou. Waw, sa tèlman pwisan. M panse w ap gen pou di plis toujou. E pou moun ki enterese achte liv yo, Divine Thoughts epi While I'm Waiting, yo disponib sou Amazon. Donk, Doktè Yol, franchman, mèsi anpil paske ou vini pou pataje ansanm avèk nou. M pa ka tann pou m koute w. E m panse tout moun nan chat la tou pa ka tann pou aprann plis sou sante mantal e kòman nou ka jere estrès nou. Mèsi, mèsi Giovannia, mèsi Melinda, avèk tout ekip la. Chak fwa mwen gen yon chans pou mwen pataje sou sante mantal, pou mwen pataje avèk moun mwen yo, se yon benediksyon, paske mwen sonje kòman pwoblèm mantal te afekte mwen pèsonèlman e afekte anpil nan fanmi mwen, nan antouraj mwen. So, chak fwa mwen menm mwen gen yon chans pou mwen pataje avèk nou, se yon gwo jwa pou mwen. Bonswa tout moun, bonswa pwofesè mwen yo. Kòman nou ye? Bonswa, doktè. Nou anfòm. Ok, nou se lidè, wi, nou se lidè ekstraòdinè e pwofesè yo se yon wòl ki tèlman gen enpòtans, ki tèlman gen valè, e mwen swete ke nou konnen sa. Mwen vrèman swete ke nou konnen sa. Ki dènye fwa nou te tande yon moun di nou mèsi pou travay ke n ap fè? Mèsi pou fason ke nou ap chanje mond sa atravè elèv yo. M pa konnen ki dènye fwa nou te tande sa, men mwen vle pran yon ti tan pou mwen ankouraje nou, pou nou di tèt nou sa. Èske nou ka pran yon ti poz pou nou jis di, mwen se yon chanjman ajan. Mwen se yon ajan chanjman. An nou pran yon ti tan pou nou di tèt nou sa. Ou ka di li, ou pa bezwen di li avèk gwoup lan, men nan fon kè ou, ou ka di li a haute voix, mwen se yon ajan chanjman. Mwen gen valè. Wòl mwen se yon gwo wòl e li bay fòs. se li menm ki enfliyanse fiti doktè yo, fiti agwonomis yo, fiti lan an jeneral. Waw, èske nou ka imajine enpòtans wòl nou? Mwen swete ke nou konnen sa e mwen swete ke nou santi valè nou. So, apremidi an, mwen swete ke apre fòmasyon sa a, nou va gen chans pou nou idantifye koz kèk strès nan lavi nou e fason pou nou fè fas avèk yo. Mwen swete ke nou va rekonèt fason pou nou jere yo, e pa sèlman jere yo, men konnen kòman nou ka ede moun ke n ap sèvi avèk yo. Se pa sèlman etidyan yo, men kòlèg nou yo tou. Paske nou se yon ekip. E lè nou travay an ekip, nou travay nou ka gen plis fòs. Poukisa webinar sa a enpòtan? Lè ekip lan te mande mwen pou m fè pati webinar sa a, m t ap reflechi kisa pou m ka pataje nan ti tan sa a ke yo ban mwen. E mwen te kòmanse reflechi sou enpòtans lavi yon pwofesè e kòman estrès afekte yo. E lè m ap reflechi, mwen wè kòman pwofesè yo ap pote yon bann chay. Y ap pote chay emosyonèl, y ap pote chay fizik, menm sosyal tou. E m kòmanse reflechi kòman sa ka afekte konsantrasyon yo. Non sèlman yo bezwen ekri plan leson pou yo ka bay sa yo bezwen bay avèk etidyan yo, men yo bezwen jere relasyon yo avèk elèv yo, yo bezwen jere relasyon yo avèk lòt kòlèg yo. E strès sa a, pandan y ap fè fas avèk strès lan, fò yo kenbe yon souri. Genyen ki pa kenbe souri an non, paske yo moutre strès lan nan figi yo, e pa vre? Men, fò yo kenbe sante yo, sa yon gwo chay pou yo. E lè mwen kòmanse reflechi de enpòtans lan, mwen kòmanse reflechi de yon kalbas. Èske si ou gen yon kalbas pa gen anyen ladan l, l ap vo anyen? Non, ou pa ka vide nan yon kalbas ki pa gen anyen. E mwen vle nou konnen ke byennèt pwofesè yo, se byennèt elèv yo. Sa vle di, fòmasyon sa a vrèman enpòtan paske lè nou menm nou ranfòse, sa pral ranfòse elèv yo. Lè m ap pale de strès, se yon bagay ke nou pa gen ase de tan pou m vrèman pale twòp de li. Men mwen fèt nan Mòl Sen Nikola, e si nou konnen Mòl Sen Nikola, nou konnen li wo, wo, wo Ayiti, se nòdwès Ayiti. E pou mwen menm, m te sibi anpil chòk, anpil maladi lè mwen piti. E manman m te soti jis Mòl Sen Nikola, vini Pòtoprens, prèske chak semèn, chak mwa, ap monte desann. So, depi lè mwen piti, mwen eksperimante strès. E a laj de 7 an, mwen te swiv frè mwen ki te pran dènye souf li. Sa ki te yon chòk nan lavi mwen ki fè mwen gen yon sousi pou moun k ap sibi nenpòt chòk or nenpòt pwoblèm nan lavi pa yo. Yon lòt bagay ki te rive mwen lè mwen te ap etidye, mwen sonje yon pwofesè te dekouraje mwen pou mwen ale nan inivèsite. M sonje m te kontan, mwen di pwofesè a, m gen ide pou m ale nan yon inivèsite, kisa w panse? Ban mwen ide, fè m konnen kòman m te ka fè sa. Pwofesè a gade m, li di m, ah, pouki w pa jis ale nan kolèj sa a pito? Kounye a, sa fè m kòmanse reflechi, èske li vle di ke mwen pa gen kapasite pou m fè sa? Èske l vle di ke mwen p ap reyisi pou m ale nan kolèj, nan inivèsite a? Se lè sa, pwoblèm dout nan lavi mwen kòmanse atravè pakou akademik mwen, paske pwofesè sa a te mete yon semans anndan mwen ki fè mwen santi ke mwen pa t gen kapasite. Mwen pataje istwa sa a avèk nou pou m di nou ke pwofesè, nou menm, nou genyen yon fòs ki ka brize yon elèv, oswa ogmante kapasite li. Nou genyen enfliyans ki ka ankouraje on elèv oswa fè li doute. E m pa t tande pwofesè sa a paske m te gen yon lòt pwofesè ki te ankouraje mwen, e akoz de pwofesè sa a, li ede mwen dekouvri ke edikasyon se kle ki louvri pòt libète. E mwen ka prezante devan nou jodi a paske mwen santi ke mwen gen yon libète, paske m te aprann akoz plizyè pwofesè ki te mete bon konpreyansyon anndan mwen e ki te simen yon semans de ankourajman. E ou menm, lè w ap reflechi, ki tip de pwofesè ou ye? Èske ou se yon pwofesè k ap simen ankourajman oswa ap simen dout nan elèv ou yo? Mwen te reflechi de fraz sa a e mwen wè li vrèman enteresan e mwen te vle pataje l avèk ou. Emosyon ou gen plis enfliyans sou elèv ou yo pase plan leson ou. Chak semèn, n ap kreye plan leson. Chak semèn, n ap travay sou sa nou pral montre elèv yo. Men èske ou konnen yon plan leson li enpòtan, men fason w ap bay li an, sa depann de emosyon ou, si gen kolè ladan l, si genyen tristès ladan l, sa ka enfliyanse elèv yo plis pase sa ou vle montre yo a. Sa ou pa geri anndan ou, elèv yo ap santi li. Gen defwa nou panse nou ka kache santiman yo, men sa ou pa geri, elèv yo ap santi li. So, pandan webinar sa a, mwen vle nou fè yon ti refleksyon pou nou tcheke, pou nou trase emosyon nou. Lè nou trase emosyon nou, li enpòtan paske li ede ou gade or analize ki nivo strès ou, kote nivo strès ou ye. Poukisa sa enpòtan? Se menm jan lè w ap fè manje, m pa konnen si nou renmen fè manje, men si n ap fè manje e fou an nan yon nivo ki wo, anpil fwa dlo ap bouyi, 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 kisa k ap rive? Kisa k ap rive? Manje a ka boule, dlo ap chavire, right? Tout bagay sa yo. Se menm jan avèk nivo strès ou. Si w pa konnen nan ki nivo ou ye pou desann volim nan, emosyon yo ap chavire, e anpil fwa, menm jan avèk yon dlo cho, l ap vole sou elèv yo, li ka menm boule elèv yo, boule kòlèg, boule menm ou menm menm. So, ki emosyon ou santi jodi an? Ki panse ki monte nan lespri ou pandan n ap pale? Ki sansasyon ou remake nan kò ou? M ankouraje nou, anpil fwa nan kilti nou, anpil fwa lè yo mande w kòman w santi w, oh, mwen byen gras a Dye. Nou kouri, se pa di ou pa menm kite moun nan di kòman w santi. Li di, kòman w santi? Oh, mwen byen gras a Dye. Yo poko menm fini menm non. Paske se fò di yon repons ki otomatik, san nou pa vrèman reflechi sou fason nou vrèman santi nou. So, pandan semèn sa, apati de jodi a, mwen vle nou pran ti tan chak maten. M pa konnen, se pwofesè nou ye, m pa konnen si n ap pran nòt non. Pou nou pran ti tan chak maten pou nou reflechi. Kijan m santi mwen avan mwen kòmanse travay? Pandan w ap ansenye, kijan w santi w pandan w ap ansenye? E apre ou fini jounen ou, kijan w santi w apre jounen lekòl lan fini? E mwen vle nou konnen sa ou pa geri, ok? Sa ou pa geri e sa ou pa santi, ou pa kite kò ou eksperimante li, ou pa ba li yon non ke ou refize pou idantifye li, ou p ap ka lache l. Si gen yon emosyon anndan ou, yon santiman anndan ou, ou pa konekte avèk li, ou p ap ka lache li. Sa vle di, l ap, m panse, M panse lòt kòlèg mwen an ap gen chans pou l pale de efè kò a. E n ap wè ke si ou pa idantifye l, e m konnen nan kilti nou anpil fwa, nou pa menm gen mo pou pawòl yo. Nou konnen, o m tris, o m fache, men tèlman genyen diferan fason w ka santi ou. E m ankouraje nou, nou ka jis ale sou Google, nou tape, m ap bay ekip lan non an, Emotional Wheel, e n ap ka jwenn anpil, anpil resous sou sa pou nou menm nou ka kòmanse idantifye sa nou santi. Nou avèk mwen? Si nou avèk mwen, ban mwen yon ti pous. Ok. So, anvan nou ka antre sou strès, kisa strès ye, kòman nou ka jere li, mwen vle fè yon ti pale sou sante mantal. Tou, trè kout. Ok? Sante mantal, li gen ladan l byennèt emosyonèl, sikolojik, ak sosyal nou. Sa vle di li enfliyanse fason nou panse, fason nou santi nou, e fason nou aji avèk lòt moun. Sa vle di lè strès lan vini anpil fwa li afekte panse ou yo, fason ou wè elèv yo. Gen de fwa ou ka santi, ah, ti vakabon sa, ti malonèt sa, ok? Strès lan ka afekte fason ou wè elèv lan, tandiske lè ou gen yon sante mantal ki anfòm, w ap wè potansyalite elèv ou. W ap gen bon refleksyon de elèv ou. W ap gen bon santiman de elèv ou e w ap ka konekte e aji pi byen avèk elèv ou yo. So, sante mantal se yon etap byennèt total nan lavi nou. Ok? Ankò, li afekte fason ou konekte avèk lòt moun, li afekte pwodiktivite ou. Sa vle di, èske w santi w ap trennen nan travay ou, ò ou santi w gen enèji pou travay sou plan leson ou yo? Li afekte fason ke ou kontribiye nan kominote ou. Sa se sante mantal. Nou tout gen sante mantal. Ok? Kounye a, kisa ki strès? E m p ap twò rete sou li twòp, m konnen kòlèg mwen an genyen pou li pataje sou li. Mwen vle nou konnen strès se yon reyaksyon natirèl. Depi gen presyon, depi gen nenpòt chanjman o defi, w ap santi strès lan. Se pa yon move bagay. Mwen vle nou imajine fò di yon alam. Yon alam la pou li ka ankouraje nou konnen ke, m pa konnen si yon alam nou mete pou nou leve, ke gen yon bagay ki pou fèt. Gen de alam ke moun mete lakay yo, m pa kwè yo twò gen yo an Ayiti, men yo mete l lakay yo, si gen yon lafimen, anpil fwa alam nan di w, ah, gen yon lafimen wi, fè prekosyon paske ka gen yon dife. So gen diferan tip de alam ki fè w konnen ke genyen yon bagay ki bezwen atansyon w. Se sa strès ye. Gen bon strès e genyen move strès. Bon strès yo li motive ou, li ankouraje ou, li fè w konnen ke ou bezwen fè yon bagay pou w arive reyisi. Move strès yo, akoz de òmòn ke li ki pwodui strès yo, li fè ou santi ou bloke. E gen kèk siy ke mwen vle moutre nou ki ka, siy sa yo ka ba ou yon sinyal ke kò a gen strès ladan. Gen de fwa yon moun ka mande w kòman ou santi w paske yo remake ke ou ka strese. Men pou ou di, ah, mwen byen, mwen byen, ou pa menm remake ke ou strese. So, m vle nou gade kèk siy sa yo pou depi ou menm ou santi ou kòmanse genyen yo, pou mande tèt ou yon kesyon, kòman m vrèman santi m? Paske mwen wè mwen retrè, mwen pa vle bò kote moun, mwen wè mwen tris souvan, m pa ka dòmi, m pa ka konsantre, malgre mwen ap fè efò. Kò a ka merite yon ti poz. W ap fache, ou irite, imè ou chanje, tout atitid ou chanje. Ou bezwen yon ti repo. Mwen vle fè yon entwodiksyon avèk nou de kat fason ke kò a anpil fwa li reyaji akoz de estrès. M vle nou konnen. Yon segond, Arlette. Eskize, wi, m ap fè yon ti kanpe tou piti. Èske ou avanse paj yo? Paske m toujou wè premye paj la ki make an nou jere estrès ak byennèt nou. Oh wi, m avanse depi. Oh, m vrèman dezole. M avanse depi lontan. Pa gen pwoblèm. Ou tèlman byen pale sou chak sa ou wè, donk se pa grav si nou pa byen. Oh, m vrèman dezole. Ban m wè. Paske m ta renmen nou wè sa m ap montre nou an. M vrèman dezole paske, wè, m gon ti strès la, men strès la pa yon pwoblèm paske strès la ap ankouraje m pou m jere sa. Èske nou wè screen mwen kounye a? Sa ki make kòman kò reyaji? Wi, wi. Wi, wi, bon bagay. Èske nou wè l an gwo kounye a? Non, fò ta klike sou present pou l ta parèt. Ban nou yon ti zoom, ban nou yon ti zoom, epi n ap ka wè l pi byen. Èske nou wè li kounye a? Bon, ok, sa va. Yes. Oh, man, nou, m tèlman te ban nou prezantasyon, nou pa wè lòt yo. M vrèman regrèt sa. M te moutre nou anpil lòt ti bagay. Ok, pa gen pwoblèm. N ap avanse, men nou di nou wè li byen kounye a. E pa vre? Wi, wi. Tout bagay anfòm. Ou konnen gen moun ki gen estrès, poz sa pou mwen pèsonèlman, poz sa te ka tèlman afekte m, li fè m pa ka kontinye. Gen defwa estrès lan ka paralize nou, kote nou tou pa ka kontinye. Ok? Paske sa ki vin rive, sa ki vin rive se ke strès lan anpil fwa si li twòp nan kò a, li vin bloke sistèm nève ou ki fè ou pa ka fonksyone, ou pa ka reflechi, ou pa ka kalme ou. So, e sa k fè anpil fwa genyen pwofesè or elèv, n ap reflechi pou nou di, sa w genyen, ou pa ka etidye, sa w genyen, yè nou diskite sa ou toujou pa ka jere li. Se pa fòt yo. Strès lan vin bloke pati nan sèvo yo ki fè yo reflechi byen, ki fè yo ka aprann. Ok? Ok, so genyen 4 reyaksyon ki afekte nou. Lè estrès lan ogmante, sèvo a antre nan sa yo rele on mòd siviv. Ok, gen sa nou rele goumen, gen sa nou rele kouri, gen sa nou rele freeze, e gen sa nou rele chache favè. Goumen vle di, se pa goumen, gen, se kout pwen, ou konprann? Men goumen, lè gen strès, twòp strès nan kò a, se yon bagay ki otomatik. Se pa fò di, avèk konsyans nou, n ap di tèt nou, ban m goumen. Se yon reyaksyon ki otomatik, paske sèvo a fèt pou li ede nou siviv. Men, gen de fwa, lè li aktive twòp, li vin fè nou ap fè li otomatikman, nou santi nou toujou sou presyon pou nou goumen, pou nou kouri, pou nou friz. Lontan, lontan, lè te gen lyon, kote moun yo te gen kèk bagay nan anviwònman yo ki pou fè yo siviv, strès sa, kat bagay sa yo ke m sot di ou an, goumen, kouri, friz, chache favè, yo te ede yo siviv. Men kounye a, si ou pa byen jere strès ou, li ap afekte ou, fè ou toujou santi w sou presyon. Kisa ki goumen? Ou ka wè yon pwofesè k ap joure elèv li toutan. Ou ka wè yon pwofesè k ap di anpil betiz a elèv lan. Ok, sa se goumen. Ou ka wè li menm vle bay elèv lan baton. Strès lan fè l reyaji konsa. Kouri, sa vle di si yon paran vle pale avèk li, si antèt lan vle gon rankont avèk li paske l vle pataje kòman strès lan ap afekte l, li kouri, li fli, li pa vle pale. Friz lan, ou ka wè yon moun ap pale avèk pwofesè a, li friz, li vin, li nonm, li pa gen okenn bagay pou di. Li jis di, ok, anhan. Chache favè se yon fason kote kò a reyaji pou li evite konfli. Lè sistèm nan rete aktive twòp, sa vin kreye yon strès ki kwonik ki fè kò ou ap aji nan fason sa a ki pa an favè ou e ki pote anpil pwoblèm sante ke kòlèg mwen ap pral pataje avèk nou. So m vle nou fè yon ti reflechi, ou menm, lè strès anvayi kò ou, kòman ou reyaji? Èske w santi w goumen, an kòlè, ou fache, moun pa ka pale avèk ou? Èske w santi ou vle kache? Ou kache, ou pa vle moun, ou evite, ou di, oh, m gen yon lòt moun k ap rele m. Oh, m gen pitit mwen m bezwen al chèche. Ou èske w friz, moun nan ap pale avè w, fò w di w lwen, ou bloke, ou pa ka aji. Èske ou santi ke w ap chèche favè kote ou vle fè plezi? Ok, kisa w ta renmen m fè? M ka vini bonè, m ka bay pitit ou yon leson, kisa w ta renmen m fè? Kòman w reyaji? Li enpòtan pou nou konnen fason ke nou reyaji nan fason sa, paske risk yo afekte kò a, sèvo ou, sonje, sante mantal se jan w panse, jan w santi w, jan w aji. So, risk yo vrèman afekte nou kòm nan yon fason ke nou vini epwize. Nou vin epwize e nou p ap ka vo anyen pou lekòl lan, pou elèv yo, pou menm pwòp tèt ou. Nou vin gen sa yo rele fatig konpasyon, ke nou p ap antre nan sa jodi an. Sa vle di ou tèlman gen konpasyon pou elèv yo, elèv lan ka soti Pòtoprens, ou santi, waw, m pa ka imajine li sibi tout sa. M pa ka imajine li t ap fè fas avèk tout sa. Konpasyon sa a vin twòp pou ou, kounye a w vin fatige emosyonèlman. Ou ka menm vin gen yon chòk endirèk, sa vle di sa yo rele twoma a, kote w tèlman ap wè bagay nan lekòl sa a, elèv k ap travèse, k ap rakontre anpil bagay, strès lan vin twòp pou ou, li vin poze yon twoma pou ou. So, kisa nou ka fè avèk sa? Nou bezwen pran swen tèt nou. Lè strès yo vini, lè yo vle anvayi nou, nou bezwen pran swen tèt nou. Kisa swen pèsonèl ye? Se yon pratik ki entansyonèl, ok? Lè ou pran swen kò ou, emosyon ou, lespri ou, sitou lè w ap toujou bay tèt ou. Li pa yon pratik ki egoyis, li nesesè. Anpil fwa lè nou pale de swen tèt nou nan kilti nou, se fò di moun nan ka panse ou egoyis, ou menm ou toujou ap fè chèlbè, ou toujou vle, non. Li nesesè. Lè ou pran swen tèt ou, se lè sa ou ka pran swen yon lòt moun. Nou genyen yon fraz nou toujou di, ah, m ap degaje m, ou konnen. Se fò di nou toujou ap pouse, pouse, pouse. Non. Ou ka pouse paske sa te ede ou pou siviv. Men lè ou pa bezwen ap siviv ankò, fò di w ap degaje ou paske ou pa bezwen degaje ou, w ap vin epwize. W ap vin epwize. So, li enpòtan pou nou pran swen tèt nou e li mande pou nou, se yon siy de lanmou pou tèt ou lè ou pran swen tèt ou. Gen de fwa ou ka di, ah, m tèlman renmen elèv sa yo, se sa k fè m ap bay tout mwen menm. Non. Lè ou pa pran swen tèt ou, li pa montre lanmou vre. So, vrè lanmou an se lè ou pran swen tèt ou. So, gen kèk pratik ke mwen vle pataje avèk nou ki vrèman senp. Premye a, li se sa nou rele MEDS, MEDS. Apre sa, li se plenn konsyans, ke nou p ap vrèman antre nan plenn konsyans lan pou moman an, e yon senp teknik anrasineman. MEDS lan, pou moun k ap pran nòt, se meditasyon, exercise, diet, ki se manje byen, gen yon bon fòm de rejim. E m tou ajoute dlo. Nan kilti nou, anpil fwa, nou pa renmen bwè, nou bwè yon ti grenn sache dlo sèlman. Yo, fòk ou balanse, paske ou pa balanse. Slide yo, your slides are not going forward. We're still on Kijan kò w reyaji. I don't know. M pa konn poukisa, paske m ap klike bagay lan. Nou pa wè anyen? Non, li poko chanje. Just leave it like this, y'all. Don't go to full screen. Right now, I see the one you're on. Rete la sou pre, yeah. Oh, ok. Dezole. So, genyen sa nou rele meds, so meditasyon, lè nou fè exercise, anpil fwa moun yo panse se nan gym pou nou ale. Non. Si w ap mache pou 30 minit, sa bon pou sante mantal ou, e sa bon pou jere strès ou. Lè ou manje byen, ou bwè bon kantite dlo, ou gen bon somèy. Anpil fwa nou ajite avèk elèv lekòl yo paske nou pa t byen dòmi. M vle nou kòmanse mande kòlèg nou yo chak maten, kòman w te dòmi? Olye de kòman w santi w, kòman w ye, ou konnen otomatikman y ap di w byen. Kòmanse mande yo, kòman w te dòmi yè swa? Se lè sa w ap konnen si yo te, si yo di a m pa t byen dòmi non, ou ka detekte kòman yo pral aji. Ok? So, olye de kòman w ye, kòmanse mande kòman w te dòmi yè swa. E somèy lan se dènye a, men m te vle ajoute pou nou kòm pwofesè lekòl, kominote. Nou bezwen kominote pou nou jere strès yo. Nou bezwen youn lòt pou nou jere strès yo. Gen sa nou rele plen konsyans ke nou p ap antre ladan, m ap tann pou si gen kesyon, paske mwen vle bay kòlèg mwen yon ti tan pou li pataje tou. Men m vle nou konnen plen konsyans se lè ou prezan nan moman an. Ou p ap panse de yon erè ou te fè, yon vye mo ou te di yon elèv, e ou p ap panse de sa w bezwen fè nan fiti lan, w ap panse de nan moman an, kisa w bezwen fè. Bezwen jere emosyon mwen yo, panse mwen yo, e fason mwen aji. E gen anpil benefis, si nou genyen tan pou sa, m ap pataje l avèk nou aprè. Pou nou pran swen tèt nou gen 9 domèn ke nou bezwen fokis sou yo. Ok? Genyen domèn fizik lan, sa se dòmi byen, asire nou manje, jan nou te di fè egzèsis yo, li fè pati meds lan. Emosyonèlman, nou bezwen eksprime nou. Se sa nou te di nan kòmansman an, nou te genyen traktè pou nou ka konnen ki emosyon ke nou santi. So, eksprime. Jwenn omwen yon moun, de moun kote nou ka alèz pou nou di, mwen pa santi m byen. Lè strès yo vini, nou bezwen eksprime yo. Lòt domèn nan pran swen pèsonèl or swen pèsonèl, paske anpil fwa nou panse pran swen pèsonèl se lè nou fè cheve nou, lè nou fè zong nou, lè nou al fè bèl ti pwonmennen. Non, li pi pwofon ke sa. Sonje se lè nou entansyonèl pou nou pran swen tèt nou. So, mantalman, diminye kèk refleksyon ki negatif, mete limit sou teknoloji. Si n ap gade lòt pwofesè k ap fè kèk, k ap montre kòman yo aji avèk elèv yo, yo byen kontan, ou menm ou pa santi w menm jan, pa konpare ou. On lòt bagay se espirityèl, si w se yon moun ki ap priye, ou priye, si se yon moun ki renmen pou mache, ok, pou adore, koneksyon avèk yon èt divin. Relasyon avèk lòt moun, jere finans ou, aprann, menm jan nou sou webinar pou nou aprann pwofesyonèlman, e tcheke anviwònman nou. Èske li pwòp? Èske li pezib? Kòman anviwònman ou ye? E dènye bagay m ap pataje avèk nou pou nou jere estrès nan lavi nou, se teknik ki rele 5, 4, 3, 2, 1. Li vrèman senp, se yon teknik anrasinman li ye, ki vle di ke l ap ede ou plante, l ap ede ou prezan, E li vrèman senp. Pa gen moun ki konnen, k ap konnen ke w ap fè l. So, se senk bagay ou ka wè a zye w, kat bagay ke ou ka manyen, twa bagay ke ou ka tande, de bagay ke ou ka santi, e yon bagay ke ou ka goute. Ok? So, m ap kite Alud pataje, apre sa, si gen kesyon sou sa yo, nou ka detaye yo an plis. Mèsi anpil. Dakò. Mèsi anpil, Yòl, pou prezantasyon sa. M panse nou aprann anpil. M wè gen yon kesyon nan chat la, nou pa bliye, n ap retounen sou li. E m panse prezantasyon pèmèt nou wè a ki pwen li enpòtan pou nou pran swen tèt nou. Mezanmi, si nou pa pran swen tèt nou, l ap difisil pou nou pran swen yon lòt moun. E sa fè m panse webinar sa tèlman enpòtan nan moman sa, pou l raple anseyan yo, menm paran yo tou. Pran yon ti tan pou w respire, eseye entansyonèlman di, ouf, ban m pran ti tan pou mwen, paske pa pase ray lan sou timoun nan pou tire zòrèy li. Donk, jan Anne-Lude konseye nou nan yon fason ki entansyonèl, ann pran swen tèt nou, pou n ka plis konekte ansanm avèk lòt moun, konekte ansanm avèk anviwònman nou, avèk sa k ap pase ladan l. Waw, Yòl, mèsi anpil. M panse talè a m di Anne-Lude, non, se Yòl. Dezole. Kounye a, n ap gen chans tande Anne-Lude, ki pral vrèman ale nan prezantasyon nan sou kòman sa ye anndan lekòl yo. Anne-Lude, franchman, m toujou, m panse m te gen chans pale avèk Anne-Lude dènyèman, se yon moun ki vrèman pasyone tou pa edikasyon, pa sante mantal, e li renmen sa l ap fè. E li se yon Ayisyèn tou, natif natal, e li gen yon lisans nan syans enfimyè, enfimyè, dezole, dezole. Pou ta di estrès k ap fè sa, m pa kwè. M panse, Yòl, fò ta fè yon ti kou apa pou mwen, m paske m pa konprann. Donk, n ap respire, n ap kontinye. Donk, Anne-Lude, li gen yon lisans nan syans enfimyè avèk yon metriz tou, e li gen yon espesyalite nan sante mantal. Donk, nou wè se de moun ki vrèman konnen de sa yo pral pale a. E li enpòtan, sante mantal, sa pa vle di, oh, ou fou, ah, ou pa kanpe swen, non, sante mantal, se byennèt mantal ou. Pran swen tèt ou. E li vrèman enpòtan pou nou kòmanse wè nan ki fason nou ka mete tèt nou an premye, nan ki fason nou ka bay tèt nou tan. Pran san nou, lè n ap fè yon bagay, respire, asire nou ke nou la, ke nou viv nan moman prezan yo. Souvan sa rive, m ka la, epi lespri m gentan pati byen lwen. Detanzantan m ap redi, m di, vini, vini, nou nan webinar, oubyen vini, nou nan kou, oubyen vini, nou nan konferans. Paske li enpòtan pou nou toujou asire n ke nan moman nou ye a, se ladan nou ye vre. Donk, Anne-Lude, mèsi anpil paske ou pral pale nou plis sou kòman nou ka jere estrès anndan lekòl e kòman nou ka asire byennèt anndan lekòl. Mèsi, Giovanni. Mwen kontan pou m ansanm avèk nou. E mwen salye pwofesè mwen yo, mwen desann chapo m byen ba pou m salye yo. Mwen konnen nou se modèl chanjman, nou se modèl de fòs. E li enpòtan pou nou konnen kòman pou nou jere sante mantal nou. Paske san rann kont, nou se, m te kapab di, e kòm yo konn di, se tuteur de résilience e envizib. Paske nou gen yon gwoup ki ap obsève nou san rann kont. Paske timoun yo, mwen raple m lòske m te nan laj, nan klas, nan dezyèm sik, mwen te gen yon pwofesè, se te modèl mwen, mwen t ap obsève l, fason li ekri, fason li menm li fè tout bagay li, sa se te titè mwen. E mwen swiv tras li, e se konsa mwen kapab di nou, il est vrai que sitiyasyon an li vrèman difisil, men li enpòtan pou nou konn kòman pou nou jere estrès nou pi byen, pou nou kapab avanse. Kòm mwen toujou gen yon ti slogan, e atravè e voice mwen fè sou sante mantal, mwen toujou di, sante mantal mwen se priyorite m. Sante mantal se pa m, sante mantal se pa w, sante mantal se pa nou tout. Nan moman sa, nou wè mond aktyèl la, li sou kou emosyon, e atravè lemond antye, peyi a, lemond li twouble, nou wè se boulvès, nou wè se tranbleman de tè, nou wè se, m te kapab di se lagè, moun ap leve youn kont lòt, to kriminalite yo ap ogmante plis chak jou. Nou wè kote OMS li menm li pa sispann pale de mal du 21e syèk ki se strès. E se enpòtan pou nou konnen kòman pou nou jere strès la. E strès nan moman sa, li bay anpil pwoblèm. Se poutèt sa nou pral wè avèk nou kisa strès la, avèk kòlèg nou, li te gentan wè ansanm avèk nou diferan tip de strès. Nou p ap menm rete pou nou antre nan tout ti detay sa yo, men n ap kapab ale pi lwen pou nou kapab wè kisa strès la li menm li kapab fè sou lavi nou. Nou wè strès, se, nou te kapab di li fè pati entegrant de lavi kourant. Sa vle di, li antre nan tout aktivite n ap mennen chak jou. E nou pa kapab viv san strès. Strès li mete motivasyon lakay nou. Nou kapab di strès li menm li ankouraje nou kapab avanse, swa nan lekòl, swa nenpòt sa ke nou menm n ap mennen la. Talè a, ou wè kòlèg mwen t ap chèche prezantasyon l, li pa wè. Li gentan an alèt, sèvo l gentan an alèt. Sa se youn nou pa kapab viv san li nan lavi a, li menm li enpòtan. E chak jou nou wè chif moun ki gen strès yo, yo ap ogmante atravè lemond antye, yo pa sispann ogmante. E sitou nan peyi nou Dayiti, an Ayiti, kote nou jwenn gen anpil kidnapin, gen anpil ensekirite, nou wè gen vyòl chak jou. E mwen pale ansanm avèk yon kòlèg mwen ki nan MSF, e anpil fwa li menm vle plonje pa rapò a malad l ap rankontre chak jou, sitiyasyon yo vrèman pa fasil, kòm done sa yo se done ki konfidansyèl, nou menm ki andeyò nou pa konnen kisa anpil moun nan peyi a y ap travèse. Sa vle di gen anpil moun ki sou kou emosyon, gen anpil moun ki nan sitiyasyon de strès ki merite yon epòl pou yo apiye. E nan moman sa nou jwenn nan Plato Santral gen anpil moun nan sitiyasyon ke yo ye, se kote y ap kouri kite lakay yo pou gang. W ap wè moun y al viv lòt kote, yo pa t abitye avèk jan de bagay sa yo ki bay anpil pwoblèm. Nou kapab di strès se yon reyaksyon nòmal ke kò a li menm li pwodui, li fè fas a yon sitiyasyon li pa t atann ke li menm li t ap viv. E nan sa, strès la li kapab prezante nan diferan fason. Gen strès ki kout, ki mete w an alèt, sa kòlèg nou sot esplike toutalè a, ki mete w swa pou w kanpe, pou w goumen, pou w kouri. Men lòske nou pral jwenn strès la li menm li rete lakay nou de fason repete, ou viv li yon premyeman, ou viv li yon dezyèmman, ou viv li ankò, lè sa kò a li menm li pral rive nan yon moman, li pral nan yon faz ke li menm li pa kapab ankò, li kapab aji sou tout kò nou. Li kapab aji sou kò nou, e youn nan bagay nou kapab wè, li aji sou tout sistèm ki nan kò nou. Li atake, m te kapab di, li atake sèvo nou, li atake nou emosyonèlman. Nou wè emosyon nou ki trè enpòtan pou kò nou, paske chak èt imen yo fèt avèk diferan tip emosyon. E emosyon sa yo, yo menm yo mete ekspresyon lakay nou pou nou kapab adapte nou avèk anviwònman ke n ap viv la. Li atake nou nan emosyon nou, li atake nou, nou kapab di nan kò nou, e li atake nou nan modèl de konpòteman n ap afiche chak jou. E strès. Anne, dezole. M t ap jis notifye Melinda, slide la pa avanse. Ah, ok. Ou ka avanse toujou, Melinda, paske m kwè nou gentan kite entwodiksyon an. Ok. Doktè Yol te gentan wè pi fò. Nou pa p rete sou yo, n ap antre dirèkteman nan. Oh. Nou ka kanpe la, Anne? Wi, ok, ou mèt kanpe la. Se youn, jan ke mwen te di, se youn nan eleman lavi a ke pyès moun pa ka epanye. Pyès moun pa ka chire liv sa, pati sa nan liv lavi l. Sa vle di kwa, nou kapab rankontre estrès nan tout sa ke nou menm n ap afwonte nan lavi. Premyèman, nou jwenn moun ki te pale nou de estrès, se te yon medsen ki te yon andokrinològ, ki te se li ki te fè konprann enpòtans estrès la nan peryòd sa. Li te obsève anpil malad pa rapò a fason li te obsève yo, li te wè yo prezante menm modèl de konpòteman. E konsa, li te fè lemonn antye konprann kisa estrès kapab fè sou lavi nou. E nou te gentan wè ansanm avèk nou, estrès li menm ki se yon reyaksyon nòmal nan lavi a. Estrès la li kapab egi lòske li parèt briskeman, sa tankou jan doktè Yol te sot pale, lòske ou pral fè yon prezantasyon, ou kapab, osinon pou gen yon, pou yon bon objektif, yo rele sa bon estrès. Sa li menm, ou kapab, nou kapab di sa se yon bon estrès, estrès la li menm li egi. Osinon ou fè fas, ou pè rat, ou rankontre avèk yon rat, kounye a ou pa t atann e ou te deja pè l, sèvo w mete w an alèt, yon fason kounye a la, li fè w aji jan doktè Yòl te pale a, swa w pete goumen, swa w anvi kouri, osinon ou friz, osinon tout sa yo li kapab fè w aji konsa. E lòt fason nou pral wè strès ki bay pwoblèm nan, se sa yo rele move strès la, se strès ki rete lakay nou de fason repete a. E strès sa, jan m te di, m te kòmanse di nou toutalè a, pati sa li menm li kapab aji sou tout sistèm nan kò nou. Ki kote ke li menm li fè, w ap wè kò a li mete sèvo a an alèt, li aji dirèkteman, nou pral wè, li aji dirèkteman sou, imedyatman se zye nou, atravè ògàn de sans nou, nou konnen nou gen zye, nou gen men, nou gen tout sa yo, ki fè sèvo a konnen ke ou anfas yon predatè. Kounye a ou anfas yon ajan ki kapab kreye estrès lakay ou. E nan konsa, w ap wè sèvo a li menm li pral deklanche yon òmòn, òmòn nan kounye a li menm ki ale jis o nivo ren nou, ki pral libere yon seri de likid nan kò nou, e pa rapò a likid sa, kounye a nou pral jwenn ki pral mete nou an alèt. E lòske kò a li menm li vin epwize, li pa kapab viv jan de sitiyasyon sa pa rapò a strès w ap rankontre chak jou nan lavi w, lè sa li kapab atake, jan m te kòmanse di nou, anpil pati nan kò nou. Ou mèt avanse toujou, Giovanni. Nou pral wè, m te di nou, li atake sèvo nou, mantal nou, li kapab fè w pa ka konsantre, li kapab fè w pa ka dòmi, w ap wè youn nan premye bagay w ap wè moun nan li menm li genyen, li pase tout nwit, li rete li pa ka dòmi, l ap panse anyen, anyen pa ka, e li pa kapab panse, li pa kapab, e depi w tande w pa ka dòmi, gen lòt bagay k ap kapab vini lakay ou. Pa ka dòmi ap mennen, m te kapab di, l ap fè w gen tèt fè mal. E nou rankontre strès nan tout domèn nan lavi a. Nou rankontre strès nan travay, nou rankontre strès, gen moun ki viv sitiyasyon strès se pa rapò a maladi, gen moun ki viv sitiyasyon strès se nan lekòl. Nan lekòl se youn nan kote ki gen anpil, e anpil strès. Swa ou jwenn diskriminasyon, swa ou jwenn asèlman, swa ou jwenn tout sa yo, ou jwenn timoun ki pa vle wè lòt timoun, e ou jwenn pwofesè k ap fè presyon sou timoun. Tout sa yo, ou jwenn strès nan legliz, ou jwenn strès nan spò, ou jwenn strès, gen moun se ensekirite ki kreye, ki mete yo nan yon sitiyasyon de strès. Gen moun tou w ap jwenn se chomaj, li p ap travay ki kreye, ki mete l nan yon sitiyasyon de strès. Gen moun se pa rapò a se presyon, gen moun se pwoblèm familyal ki koz moun sa vin nan yon sitiyasyon de strès. Gen moun se manman l ki ap mouri, osnon manman l yo te touye devan l, manman l yo te vyole devan l. Tout sa yo ki pral mete l nan yon sitiyasyon de strès. Mwen menm kapab di, e youn nan pati lòske yo te vini ansanm avèk pwogram sa an Ayiti, ki te pral motive m pou m antre ladan, se pa rapò a yon sitiyasyon de strès ke mwen menm mwen te sibi nan anfans mwen. E sa te, malgre tout moun t ap rale kò yo, m se premye moun ki te kanpe, ki te di, mwen, men mwen, mwen vle pwogram nan, mwen vle pwogram sante mantal la, mwen vle ede lòt moun paske mwen menm mwen te pase ladan, se youn nan fason pou m kapab ede lòt moun monte nan sitiyasyon kote yo te ye a. Se youn kote yo t ap mete m sou kote lòske mwen te tou piti, men nou menm pwofesè, li pral enpòtan pou nou ankadre timoun yo, pou nou ede yo, ankouraje yo, mete yo an valè, mete yo an konfyans, fè yo konprann yo enpòtan nan klas la, yon fason pou yo kapab gen libète lapawòl, pou yo kapab ka kominike youn ansanm avèk lòt, yon fason pou yo kapab chase estrès lakay yo. W ap wè gen lekòl, timoun nan li menm li tou timid, e ou pa ta panse, men pwofesè a li menm, m t ap gade sou rezo sosyo a yon pwofesè ki te an Afrik, madam, m pa raple m non l egzakteman, ki modèl danimasyon li t ap mete nan klas li ki pou ede timoun yo nan sans sa. E malgre sa, lanmò pase li menm li pran l, kòman timoun yo yo menm yo vrèman santi yo, yo atriste, kòman timoun yo santi yo nan yon sitiyasyon de estrès ki vrèman difisil pou yo. Se konsa nou menm, antanke pwofesè, antanke, menm si se pa pwofesè ke nou ye, anpil nan nou nou ye, nou bezwen nou pou nou ankadre moun ki bò kote nou. Nou bezwen yon fason pou nou kapab ede moun ki bò kote nou a soti nan sitiyasyon de estrès la. Mwen menm, moun ki bò kote m toujou, m toujou mete w nan anbyans, paske mwen menm mwen di byennèt mwen se pa m, byen souri m se pa m, toujou mete w nan yon anbyans pou wè kòman m kapab atire byennèt lakay nou. Yon blag, yon ti danse, yon ti animasyon ke w mete, tout sa yo kapab mete, m te ka mete timoun yo nan anbyans, nan yon fason sa, pou kapab chase strès lakay nou. Paske sante mantal nou, pa gen pyès moun k ap panse avè l pou nou. Sante mantal se pa m, se priyorite m. E yon moun k ap deranje sante mantal ou, fè yon fason pou nou wè kòman nou kapab priyorize sante mantal nou, pou nou pa kite moun sa diminye nou, pou nou pa kite moun sa anpeche nou avanse, paske sèvo nou li menm depi l fin pas pran kòmand lan, li fè l konnen ke entèl ap diminye m, l ap pran kòmand lan, ou menm ou pa gon ase de kapasite pou di m p ap pran kòmand sa nan men w, ilè mwen enpòtan, mwen enpòtan pou tèt mwen, mwen enpòtan pou anviwònman m, mwen enpòtan pou fanmi mwen, sa ap ban nou plis konfyans pou nou kapab avanse, e konsa n ap kapab chase strès lakay nou. Ou mèt avanse, Giovanni. E kote nou pral gade ki efè strès li menm li kapab fè sou lavi moun. Yo di nou, yon strès ki senp, men sa li kapab koze lakay nou. Lè m di strès ki parèt briskeman, osnon strès sa nou rele strès egi a, li kapab ban nou doulè pa rapò a fason nou fin alète nou, swa nou kouri, nou goumen, nou anvi goumen, goumen an e pa pete goumen avèk moun non, men nou an sitiyasyon de konba, li ka ba w, men sa ou kapab santi nan kò w, ou kapab santi doulè nan kou w. E kòmsi venn ou yo, yo vin nan yon nivo kounye a la ki ba w doulè nan kou w, li ba w doulè nan epòl ou, li ba w doulè nan do w, li vin ba w kè sou biskèt. Kè sou biskèt se youn nan tèm lòske nou te nan fòmasyon nou te adopte. Kè sou biskèt se yon kè k ap bat san rete, se yon tèm kreyòl ki fè kè w ap bat san rete. Se sanse pa ou menm ki fòse kè w bat, men kè w ap bat san rete. Kounye a la, li kapab mete w tou, m te kapab di li ba w difikilte e pou w reyaji, li fè w transpire, li fè men w frèt, e li fè w nan sitiyasyon, sa se yon strès egi, se sa li kapab fè lakay nou. Men pou strès ki kwonik lan, nou pral wè fason li aji sou kò nou. Li aji sou mantal nou, jan m te kòmanse di nou. Li aji sou mantal nou, li kapab aji sou emosyon w, li aji sou kò w, e li aji, nou pral wè, li aji sou konpòteman w. Sou mantal ou, li fè w pa ka dòmi, e ou enkyete anpil, e yon pa ka dòmi se youn nan siy, m te kapab di youn nan sentom ki mache avèk maladi mantal. Le pli souvan, lòske nou te nan espas psikyatrik, n ap pale ansanm avèk malad mantal yo, nou toujou ap mande yo, èske w dòmi? Sa se youn nan premye kesyon nou toujou ap poze yo, pou nou wè si yo nan yon faz de rekiperasyon. Èske w dòmi? Paske w wè depi w pa ka dòmi, ou mèt kòmanse enkyete w pou w wè kisa k ap pase w. Paske dòmi li menm, nou kapab di se reparasyon li ye pou tèt nou. Se reparasyon, se li menm, pandan nou menm nou an somèy, se lè sa sèvo nou li menm, li an mach, l ap fè tout travay. Anpil fwa nou bezwen rezoud yon pwoblèm lajounen, nou pa ka rezoud li. Kou n al dòmi, nan maten nou vini avèk yon eleman de solisyon. Sa vle di dòmi, somèy la, li tèlman enpòtan pou kò nou. Li kapab fè nou fè kochma. Gen de estrès ou fin viv, w ap wè moun nan li menm, l ap, e kòmsi li mete w nan yon eta de revivisans. Osnon w nan mitan lannwit, w ap panse, w ap reviv menm sitiyasyon ke w te ye a. Ou difisil pou pran desizyon, ou pa ka konsantre. Wè pwofesè a, gen pwofesè ki konn nan klas, li vire tounen, l ap chèche yon mo pou l ekri. M raple m pandan kouri pou gang nan, gen yon pwofesè, menm pou l jwenn non l, li pa kapab. Sa se yon pwoblèm de konsantrasyon. Moun nan wè w ap bliye souvan, ou gen yon espri ki negatif, ou gen yon panse ki negatif. Sa vle di kwa? Nan emosyon nou, w ap wè ki enpòtan pou avanse nou, pou enpòtan pou ede nou a jere strès. Anpil fwa, ti lide, lide negatif la, nou kapab di, se yon ti vwa ki anndan w k ap pale w. Ou pa kapab, ou pa ka avanse, ou pa ka sesi, ou pa ka sela. Ba sa, nan moman strès, ti vwa sa vin plis anndan w. Se ti vwa sa ki pral fè w tonbe nan yon mank de konfyans. Ou kapab gen anpil twoub nan panse w. An nou gade ki sa l kapab fè sou emosyon an. Li fè w fache souvan, jan doktè Yòl te kòmanse esplike nou toutalè a. Wè, moun nan li menm li anvi goumen, li eksite. Ou te konnen se yon moun ki byen saj. Kounye, san w pa fè l anyen, se denkou ou gade wè l, li mande goumen, li ba w yon repons. Kounye a, e tout sa yo se kòmanse atake emosyon nou. E poutan emosyon nou li enpòtan pou nou, pou nou kapab afwonte e m te kapab di lavi chak jou. Oke? Li fè moun nan anvi joure. Osnon l tonbe joure san rezon. Gen pwofesè ki konn rive nan nivo k ap bat elèv. Anpil fwa, al gade dèyè bat l ap bat elèv la pou w wè èske l pa gon, èske l pa gon bagay ki, èske l pa gon bagay, èske l pa gon bagay ki te pase l. Osnon èske l p ap viv yon sitiyasyon ki vrèman estresan. Oke? Li gen, pa gen enterè pou anyen. Li mete kò l sou kote. Osinon li gen gwo lapèrèz. Tout sa yo, se pati emosyonèl la ki kapab atake. Lòt ankò, li kapab atake kò nou ki ban nou maltèt, ki ban nou pwoblèm dijestif. E nou, yo toujou di nou ke entesten nou, se yon dezyèm sèvo. Entesten an, li kominike ansanm avèk sèvo nou. Li pou fè anpil bagay. E nan moman estrès la, kisa ki pase? Kominikasyon kò a avèk sèvo a, entesten an avèk sèvo a, li bloke. E se pou rezon sa, gen anpil moun ou konn wè ki prezante w nan peryòd estrès, ou wè moun nan li menm swa li gen dyare, osinon li konstipe, osinon li anvi vomi, li gen yon dlo si k ap monte sou lestomak li, tande l ap plenyen nan yon kè sere, san rete, yon lestomak boule. Kounye a, san se pa yon pwoblèm ki gen, ki an rapò avèk swa asidite, iperasidite gastrik, men se sitiyasyon de estrès la ki mete l nan jan de bagay, nan jan de sitiyasyon sa. Osinon, ou kapab wè li genyen yon fatig, li gen pwoblèm po, tout sa yo, yo an rapò ansanm avèk pwoblèm sa. Nou gen, li kapab atake konpòteman nou. Pi dèyè, nou pral jwenn kèk sistèm yo ke mwen mete plis detay, kote estrès la li menm nan kò, kote li kapab atake nou pi byen. E nan pwoblèm konpòtemantal, moun nan li pa ka manje, swa w wè li manje anpil malgre sa an rapò avèk dijesyon an, osinon li pa manje ditou. Gen moun ki di, mis, depi m kouri a, manje pa enterese m, mwen pa sou sa. E nou konnen ki enpòtans nitrisyon an ye pou kò a. E talè a, doktè Yòl nan ti esplikasyon li t ap bay fason nou dwe jere estrès nou, e ou te wè l te mete dyèt la, alimantasyon an se yon pwen ki enpòtan. Sa vle di p ap gen kò san alimantasyon. Si w rive nan yon sitiyasyon ou pa ka manje, se ke ou prèske rete viv. Ou prèske fin viv. Paske alimantasyon an li enpòtan. Se atravè alimantasyon an n ap jwenn tout eleman ki esansyèl, ki bon pou kò nou. Oke? W ap wè gen moun ki pran kleren, w ap di kon, a, e m ap jere estrès mwen. Kounye a, li pran kleren, li pran dwòg, li fimen. Jounen jodi a, gen yon bagay k ap domine peyi n nan, ki ap kraze peyi a, se domèn ki rele Florida. Ta pral rankontre Florida sa, se atravè lopital psikyatrik. Anpil jèn gason ou wè ki vini, ki prèske dechire moun, ki ap prezante de twoub konpòtemantal ki vrèman egzajere, se pa rapò a Florida yo melanje avèk towo, yo pran yo. W ap wè moun nan li menm li retire tout bon sans li, li menm li retire, li kapab menm elimine. E w ap wè gen yon jèn gason ki fin pran Florida, li pa gen pwoblèm pou l kouche a manman l, li pa gen pwoblèm pou l kouche sèl. Sa vle di tout bon sans li, li menm li soti sou li. Sa vle di, e pa rapò a strès, sa yo yo menm yo p ap ede nou jere strès, sa e modèl de konpòteman sa, lòske ou di ou prale vè dwòg, ou prale vè kleren, sa se pa yon bon konpòteman ki k ap pase strès ou, paske strès la li menm li toujou la, se fason pou nou fè pou nou gade kòman nou kapab idantifye pwoblèm nan, wè kisa ki kreye strès la, wè kisa ki sous la, yon fason nou menm pou nou kapab pran desizyon ki ap bon pou nou. E lòt pou pati nan kò a, li atake prèske tout sistèm yo. Nou wè li pran sistèm miskilè la, li fè mis yo vin tandi, talè, jan m t ap di nou talè a, li ban nou gwo doulè nan kò. Gen moun ki gen doulè nan kò, se pa lòt pwoblèm li genyen, men se strès. Li aji sou kè nou, ki bay, ki fè wo, osinon ki ba w de maladi kardiovaskilè, ki strès la li menm li fè sa tou. Li atake sistèm jenito-irinè la, li fè moun nan gen gwo doulè lòske li gen règ li, gen moun li bay reta nan fè pitit. Nou pral jwenn li atake sistèm po a, li bay gwo bouton. Gen moun se pandan strès la w ap wè, pandan peryòd strès la, li gen gwo bouton nan tout vizaj li. Sa ou se yon tout po l ap grate l. Se pa rapò ak yon sitiyasyon de strès li menm l ap viv. Lòt ankò, nou te gentan wè pati entestinal la ke m te esplike nou, m te di entesten an, se yon dezyèm sèvo ki kominike ansanm avèk tèt. Lòt ankò, li atake sistèm iminitè nou. Anpil fwa, kisa ke l fè? Li fè pwòp kò nou ap travay kont nou menm. E lòske kò nou travay kont nou menm, li fè nou, li mete nou dekouvri nenpòt jèm ki antre, li kapab ban nou nenpòt enfeksyon. W ap wè gen nan peryòd strès la, gen moun ki di w konsa, swa yo gen pwoblèm, yo gen pourit vajinal. Pourit vajinal la se yon tèm medikal ki an rapò se vajen grate. Osnon yo gen tout lòt bagay, se paske sistèm iminitè la li menm, li atak strès la, li menm li diminye fason ki pou pwoteje nou, ki fè ke nan sans sa nou vin prezante tout pwoblèm. Strès nou kapab di. Anie, yon segonn. Sa w di yo tèlman enpòtan e enteresan. M konnen nou anvi aprann plis sou tout sa strès ka fè kò nou. Pou jere lè a pi byen toujou, èske nou kapab avanse pi rapid nan fason sa w ap di strès epi fini pou n ka pran de kesyon? Ok. Wi, wi. Li, Doktè Yol te gentan bay anpil esplikasyon fason nou kapab jere estrès lakay e nan lekòl osinon lakay nou. E li enpòtan pou nou kanpe fas a yon seri de difikilte ke n ap rankontre nan lavi e idantifye kisa ki se eleman ki kreye estrès lakay ou e pase sèvo nou lòd, di, ok, men m pral bati yon plan. Men sa ke m ap fè pa A plis B, men sa ke m pral fè pou m gade kòman m kapab jere estrès lakay nou. Pa bezwen repete yo, se manje ki byen manje, osinon se egzèsis fizik yo, tout sa yo menm yo enpòtan, nou p ap antre ladan yo. Gen yon lòt bagay ki kreye byennèt lakay nou, pou nou menm ki gen moun, m te kapab di, ki gen, ki nan pozisyon ki kapab fè l antre nan relasyon seksyèl, nou kapab aktive òmòn byennèt yo lakay fason ke pou nou kapab santi nou pi byen, relakse nou, soti e jwe. E nan lekòl yo, gen anpil jwèt nou kapab kreye pou timoun yo, mete yo nan anbyans, swa nan sèk matine, yon fason pou yo kapab santi yo e dans le bain, yo eksprime yo. Gen lekòl ki gen anpil, m te kapab, ki gen anpil jwèt, w ap wè ki pase de moman ansanm avèk timoun nan, antre egzèsis fizik nan kourikoulòm timoun yo, yon fason pou yo kapab konnen, pou l kapab obligatwa, li se yon obligasyon pou yo, yon fason pou yo kapab, paske egzèsis fizik yo, yo enpòtan, yo mete, yo bon pou sèvo nou, e nou kapab pratike anpil egzèsis, egzèsis, m te kapab di egzèsis respirasyon, paske respirasyon an li enpòtan, e li enpòtan nan sans sa, li kapab ede nou. W ap wè moun ki nan yoga yo, e nou kapab antre l ladan, egzèsis ki rele Kapalati. Kapalati a, se yon egzèsis kote ou fè l avèk nen ou. Kounye a, ou kare, ou chita nan yon pozisyon ki dwat. Kounye a, kote ou kare epòl ou, ou lache machwè ou, ou lache epòl ou, yon fason kote ou antre lè epi ou fèmen bouch ou, w ap kite lè la soti nan nen ou tankou se yon van w ap retire nan yon balon. Se yon fason, tip egzèsis sa yo, m panse y ap ede nou nan sans sa. Nou menm ki nan lekòl, nou kapab pa montre timoun yo kote konfyans, kote yo kapab kwè nan tèt yo, kote yo kapab eksprime yo, e tande yo. Gen timoun ki ap viv yon seri de moman difisil ki lakay yo, ki vrèman tris, swa manman yo ap goumen avèk papa yo, swa yo menm y ap maltrete yo, gen anpil, sitou pou lekòl somè yo, gen anpil timoun ki rete ka moun, timoun sa yo menm yo, swa se ou menm ki pwofesè, se jan m te di oparavan, bat pou nou yon titè de rezilyans pou timoun sa, pou nou kapab tande l, pou nou kapab ede l, ankouraje l nan sans sa, paske yo bezwen yon zòrèy ki pou tande yo, yo bezwen yon epòl pou yo apiye nan moman difisil la. Nou menm tou, nou bezwen l, paske yon pwofesè ki jere estrès li pi byen, nou wè lekòl la, klas li mache pi byen, li bay pi bon randman, li bay pi bon rezilta, e li timoun yo, yo menm yo santi yo epanouwi. Mwen menm m te viv moman sa nan lekòl mwen, mwen te gen yon bon anfans nan lekòl mwen kote ki te gen mizik, kote chak vandredi yo te eksite nou pou nou kapab ekri, yo te egzije nou pandan semèn nan pou nou ekri e pandan e nan vandredi pou nou al e di tèks sa, pou nou di kisa k ap pase nou, tout sa yo se fason ki te kapab, ki kapab ede nou. Evite, redui sigmatizasyon yo lekòl. E montre timoun yo diskriminasyon, montre yo pou yo viv youn avèk lòt, pou yo pa diskrimine, paske se pa tout, tankou nan jou ki pase yo, e sa m te gen pou m te fè ansanm avèk yo, se konfyans an swa, se montre yo kwè nan tèt yo, montre yo kòman yo kapab kolabore yo, kòman yo kapab pa, si yon timoun pa kwè nan tèt li, l ap kite lekòl la. E nou wè jounen jodi a, se yon timoun, m di yo, si yo pa wè yon kamarad de klas yo, se mande kote l, paske se al chèche l. Paske nan 5 an, nan 10 an, l ap vin yon danje sosyal pou anviwònman nou, pou anviwònman yo, e yo p ap kapab rete nan klas la. M di, menm timoun sa, nou menm, si pawòl nan bouch nou, nou pati dèyè l, nou diminye l, e konsa, w ap wè timoun sa, li menm, l ap pati kite lekòl la. Yon lòt bagay, m ap ankouraje nou, nou menm ki pwofesè e chak moun ki la, e konsa nou kapab ankouraje timoun yo, dwòg, alkòl, fimen, sa yo p ap diminye estrès. Oke, aprann kontwole emosyon nou, jan doktè Yòl te di, emosyon an se youn nan pi gwo bagay ki kapab ede nou jere estrès nou, pa pale nenpòt kòman, pa pran nenpòt ki desizyon konsa konsa, gen moun pou strès yo, yo pran nenpòt desizyon, desizyon ki plonje yo nan plis tou. Osinon, pa pran move nouvèl, viv yon sitiyasyon. E youn nan bagay nou kapab fè, se aprann nan sa n ye, aprann viv, aprann asepte jan n ye a. E nou kapab, youn nan bagay, envante de pire scénario. Pire scénario a, se nou chita la, nou ale, nou kite sèvo nou, nou ale pi lwen ke sèvo nou, nou ka di si tèl bagay rive, men kòman m kapab fè, men kòman m kapab fè. Lòske lè w wè ou vin viv sitiyasyon an, sèvo a li pa asepte l. E menm jan avèk anpil moun nan kouri, mwen menm, sitiyasyon m te viv nan Mibalè a, yon bon lè m te leve nan mitan lannwit, mwen di si ta gon kouri, kisa m ap fè? E m leve nan nwit lan, mwen prepare m, mwen prepare pyès mwen, mwen prepare tout bagay. E youn nan fason lòske te gen kouri a, tout moun te an alèt, mwen menm sa te pèmèt mwen rete pi kalm. Sénèque di nou sa, nou kapab envante de pire scénario pandan fè yo poko rive, e yon fason nou menm pou nou kapab prepare nou pi byen. Strès se pa yon bon bagay pou kò nou, li pa yon bon bagay pou sèvo nou, men nou pa kapab epanye nou de strès. E youn nan bagay pou nou fè, se aprann viv avèk strès. Aprann jere emosyon nou, aprann ede moun ki bò kote nou a jere emosyon nou, e yon fason bat pou nou se yon titè e de rezilyans pa rapò a lòt moun ki bò kote nou kont strès. Paske tank nou evite vye strès ki kreye ki kapab kreye strès ki kwonik lan, nou kapab redwi risk plis maladi. Maladi mantal yo, maladi fizik, e konsa nou kapab gen yon sosyete, ilèvrè ke kapab gen strès, men nou kapab gen de moun ki avize yon fason ki kapab konnen kòman pi byen pou yo jere strès yo, ki pa pral nan alkòl, ki pa pral nan Florida, ki pa pral deranje sosyete nou an, ki pa pral ogmante to ensekirite nou an, e n ap viv jounen jodi a plis nan sosyete a. An nou konbat pou sante mantal nou, an nou fè sante mantal nou tounen priyorite lavi nou. Epi jan m toujou di nan slogan, sante mantal se pa m, sante mantal se pa w, sante mantal se pa nou tout. Wow, mèsi anpil, anpil Anne-Lude. Mèsi tou Doktè Yòl. M ap mande tout moun pou nou pataje lanmou nou, apresyasyon nou ansanm avèk de ekspè nou yo ki te pale sou strès, sante mantal, fason nou ka met byennèt nan lekòl. Franchman, medam, chapo ba. Se yon bèl prezantasyon. M aprann anpil, m sèten ke nou tout la nou aprann anpil. Nou p ap gen chans pou nou pran anpil kesyon, men te gen yon kesyon nan gwoup la, m kwè se yon moun ki te mande èske lè li strese li ka rete pou kò l, men m panse sa nan prezantasyon an nou te wè ansanm, li enpòtan pou w bay enpòtans a kominote w, pale avèk yon moun, pataje sa w santi, epi tou, si ou vle jere strès pi byen toujou, se gade. Obsève tèt ou, gade kisa w santi, kòman emosyon w ye, ale nan emotional wheel, nou ka ale sou Google, wè diferan tip emosyon genyen, kisa ou santi, epi tou, ki konpòtman ou genyen, èske ou twouve w eksite rapid, èske ou pa ka dòmi, tout sa yo, yo vle di yon bagay pou ou, epi pran ti tan pou w ka jere emosyon w, pran ti tan pou ou. Yon dènye kesyon m genyen pou nou ka fini, bon, mwen nan chat la anvan pou m wè si gen moun ki poze kesyon, ok. Mèsi, Melinda. Ok, kesyon se, yon anseyan ki nan sal klas la epi ki vrèman sou presyon, kòman li ka eseye jere sa pou li pa transmèt sa avèk elèv li yo? Kòman li ka jere strès li pandan li sou presyon pou l pèmèt ke li gen yon klima pozitif nan klas la? Paske m panse anseyan nou aktyèlman la, Se modòd la, franchman, paske gen anpil bagay k ap rive. Swa ou tande bal k ap tire, oubyen fanmi yo pa stab, paske yo nan kouri. Donk, yon anseyan, pratikman, k anndan sal klas la, ki nan sitiyasyon konsa, kòman li ka jere estrès li pou l toujou kenbe yon klima pozitif nan klas la? M pa konn kiyès ki vle reponn, si se ou menm Adeline oubyen ou menm Yòl. Wi, m ka pataje. Youn nan bagay mwen te pataje anvan, se ke ou pa ka geri sa ou pa eksprime, sa ou pa pataje. Si pwofesè sa a sou anpil presyon, mwen ankouraje li pou li jwenn omwen yon moun ke li gen konfyans nan li. Pou li jwenn yon moun pou li ka eksprime li, degaje sa k ap travèse l lan. Gen defwa nou pa gen langaj pou li, se atravè moun sa pou li onèt, pou li di, m pa santi m anfòm. E pou li, si li kapab, li ka ekri nan jounal li, men kisa ki ap travèse li. Ok? Kesyon yo te mande anvan, kote èske yo ka pou kont yo. Anpil fwa, si strès lan gentan rive nan yon nivo de strès, se paske ou bezwen yon moun, nou viv an kominote, nou fèt pou nou viv an relasyon. So, m ankouraje pwofesè sa a pou li, 1, idantifye omwen yon moun ke li fè konfyans, pou li pataje sa k ap degaje li an, e m ankouraje li pou l pratike plèn konsyans, jan nou te pale a. Plèn konsyans, sa vle di pou li prezan nan moman an. Ok? Li ka ekri sa k ap travèse li, jwenn yon moun ke li ka pale avèk li sou sa, e si moun nan li santi li pa jwenn sipò ke li bezwen, li pa bezwen wont pou li wè yon sikològ. So, m ankouraje nou pou nou alèz, pou nou ale, menm jan nou ale wè doktè, si nou gen yon pwoblèm dan, nou ale wè yon dantis, si nou gen yon pwoblèm tansyon, nou ale wè yon doktè pou jere tansyon. Se menm jan, si strès lan rive nan yon nivo kote zanmi, fanmi, menm pastè nou pa ka ede nou jere l, li pa yon pwoblèm pou nou wè yon sikològ ki genyen zouti yo pou ede nou travèse moman difisil sa a. Mèsi anpil, Yòl. M panse sa vrèman enpòtan pou nou konnen. Yon bagay m t ap renmen ajoute, se pa wont. Paske m gen konsyans ke nan kilti nou yo souvan ap fè nou wont pou nenpòt bagay. Ou pa mache byen, ou wont pou sa, ou pa pale, ou wont pou sa. Men se, nou pa pafè, nou se moun. E kòmanse nòmalize lefèt ke w ka pa konnen, oubyen w ka pa santi w byen, ou ka pa anfòm. Epi pran yon ti tan pou w ka konekte ansanm avèk ou menm, pou w ka bay elèv ou yo, pou w ka bay timoun w ap travay avèk yo lanmou, pou fè yo santi yo byen, pou yo te ka santi yo an sekirite pou yo aprann. Paske lè yo nan sèvo siviv, l ap difisil pou yo aprann. Men y ap bezwen jwenn lanmou sa, y ap bezwen santi yo an sekirite. E se ou menm anseyan, menm jan medam yo di l, ki ka bay elèv ou yo gou pou yo aprann, pou yo santi yo byen, oubyen ou ka brize yo tou. Donk, mèsi anpil tout moun pou ki te patisipe ansanm avèk nou nan webinar la. Se pa dènye, se premye webinar e ap gen lòt k ap vini toujou, ap gen anpil lòt resous. Donk, ret konekte ansanm avèk nou paske n ap panse pou nou. Nou konnen sitiyasyon an pa fasil ann Ayiti, li pa fasil pou anseyan yo, men nou gen nou nan kè nou, donk n ap kontinye ret konekte ansanm avèk nou, pataje resous yo e pataje lòt webinar ki ka gen pou vini. Mèsi anpil tout moun. Bon, m gade m wè nan chat la, repons yo mwen. M ap ajoute yon bagay, Giovanni. Yes, yes, yes. Ale, ale. Chak fwa ou chèche yon moun ki pou ede w, lè bonèt lavi w vle chavire, li pa yon siy de feblès zanmi m. Li se yon siy de fòs. Li se yon siy de fòs pou ede w soti nan bafon kote w ye a. Wow! Mèsi anpil. M panse sou pawòl sa a, nou ka fini webinar lan. Mèsi tout moun. Franchman, mèsi, mèsi anpil, anpil, anpil. E m.